M pa janm konn youn nan bagay sa yo non frè m. Tèlman pou m tou jèn nèg yo pa renmen moun. Ou konprann frè m. Men m toujou di nèg yo sa, m renmen tout moun Fredly. Depi w la pou ban m respè, m pa bezwen konn ki relijyon, ki sa w ye, anyen. Paske mwen m pa pwotestan, m pa katolik, m pa vodouyizan, m pa anyen. M viv selon jan m ap viv la, selon lanati. Se konsa m leve, m jwenn m viv, ou konprann, m viv konsa. Paske m pa leve a ni manman, ni papa, ni paran, ni anyen. Kot manman w, papa w? Yo la, men depi m fèt, m pa leve a. Kòmsi manman m fè m lè l te timoun, lè l te lekòl. Kòmsi l fin fè m, li bay grann mwen. Manman papa m. Kounya li retounen al jwenn fanmi l pou l ka al lekòl, bagay sa yo. Paske l te nan ti klas. Lekòl, paske manman m te jèn lè l fè m, manman m fè m lè l gen 17 an oubyen 16, 17 an. Nan laj sa yo manman m fè m. Ou konprann frè m? Sa vle di yon pakèt bagay, yon pakèt bagay kòmsi moun yo pa konnen m vre. M pa ka ba w manti. Moun yo just konnen kòmsi non Pi-Dous la. Mande, ok, tout moun ou konnen ki konn Pi-Dous, ki jan, ki bon non m, ki jan m rele, ki sinyati m. Pa gen pèsòn ki konn bagay sa yo. Paske lontan e 3 L m te genyen, e konsa tout moun te konn rele m. 3 L la se lekòl, legliz, lakay. Wè, tout bon. Konsa, Fredly. Men jiskaprezan m gen fanmi m depi yo gade m, yo kriye, yo gen konn ri tou wi. Paske yo pa janm imajine mwen menm ditou ki kanpe sou yon stage k ap anime bagay rabòday. Jamè! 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 Wè m, jiskaprezan. Men fò w gon manadjè men, ou pa panse si w te gon manadjè abi ke nèg fò w e Men Fredly, m pa ka ba w manti menn. Mwen menm, se sa k fè kòmsi lè m te piti m te renmen lekòl bro. Èske w konn sa k fè sa? M pa t di m te fò non, men kòmsi m te renmen lekòl. Akoz de, kòmsi m vin aprann yon pakèt bagay, kòmsi gen yon pakèt moun ki pa janm aprann bagay sa yo. Nan ki sans m di w sa? Paske Ayiti pa gen manadjè vre menn. Ayiti gen demachè brother. Ki manadjè k ka achte yon kay pou yon atis Ayiti? Di m ki, di m sa. Yon manadjè k ka vin la l di bon, m manadjè misye, m konnen m ap tire kòb mwen an, men Pi-Dous, m kay sa e pou ou, annatandan, pandan n ap bay, m konnen m ap ka tire kòb mwen an, kay sa e pou ou. Wòl yon manadjè se sa ye Fredly, ou konn sa tou? Ki manadjè k ka di Pi-Dous antre la nan Suzuki a pran nenpòt machin ou vle, apre sa mwen menm m ap jere sa, n ap peye l a kredi, nenpòt ki jan m konnen w ap jwe, n ap ka peye l. Yon manadjè sipoze ka fè sa pou ou. Paske w se yon atis, paske l konnen w ap jwe, w ap fè kach, w ap fè tout bagay, li p ap may sa, yon monnen pou peye monchè. Bon si chak wikenn ou jwe yon pwogram. E mwen menm m pa ka ba w manti, m poko janm fè yon wikenn non mwen m pa jwe yon pwogram non. Tout bon wi. Si l pa isi l andeyò. Frè. E tout moun k ap swiv mwen sou Instagram wè sa yo. Men kòman w jere sa? M jere sa kòmsi m vin jwe yon wòl, kòmsi se mwen k manadjè tèt mwen, m gen 2 telefòn. Kòmsi yon moun ka panse a, kòmsi lè yon moun, m gen 2 telefòn, 2 sim, m mete yon telefòn pou m atis la, yon telefòn pou vi pèsonèl mwen. Ou konprann? Yon moun ka ekri m kòmsi sou nimewo l wè sou Instagram nan, l panse a sa manadjè m l ap pale, paske m di si w bezwen m pou kontak, si w bezwen m pou kontra, pou m jwe pou ou, kontakte nimewo sa, w ap jwenn manadjè m sou sa. Non, telefòn nan se nan men m li ye. Ou pa konprann. Lè w ekri w pou w wè a manadjè m w ap pale bagay sa yo, non, se a Pi-Dous w ap pale. Se mwen ki negosye pou tèt mwen, se mwen ki fè tout bagay. Lè w ap bay kòb, ou pa wè m. M ka gen yon patnè m la, m plen zanmi, m plen frè m, plen bagay. M voye yon moun ale, al chèche kòb la pou mwen. Men si w fò, w ap degaje w kanmenm. Kanmenm, m degaje m ase. E mizik ou fèk sòti a, nan ki nivo l ye? Kòman? But, m fèk sòti mizik la, but n ap frape la, n ap frape men. Ou konnen, nèg sa yo kijan yo frape tou. Mwen menm m ap frape san kanpe, m gon lòt mizik la m ta sipoze sòti nan jou la avèk Colmix, Team Madada. Sa ta sipoze bon paske nèg yo, ou konnen jan kondisyon peyi a vin ye la, tout moun yo plis branche politik. Ki mizik rabòday ou konn Tony Mix fè Fredly ki pa mache? Esplike m sa. Difisil wi. Tony Mix wi. Di m ki mizik rabòday ou konn Tony Mix. Gade atansyon pa m nan, sa m ta pral fè avè l la. Wè jan atansyon kraze tout kote, tout lòt bò, tout moun se atansyon, tout videyo. Atansyon e pou mwen li ye menn. Lè misye fè m sa, sa te fè m mal wi Fredly, m pa ka ba w manti non menn. Ou pa pale sa misye, ou pa di misye sa. M pa gen anyen pou m di misye menn. Ou konprann? Pase Fredly, yon moun pa konnen m byen. Fredly, ou ka wè m timoun konsa, wè m sanble yon ti bredjenn, m gen tatou, m gen ti djed. Wè anndan tèt mwen Fredly menn. Pa gen moun ki konn sa k anndan tèt mwen non menn. Se mwen ki konnen l wi bro. Bon bagay m ap ba w la a wi menn. Pa gen moun ki konnen l. Se mwen ki konnen l menn. Se sa fè kòmsi m pa pral kite yon nèg use kapasite ke m konnen m gen m ka rive pi lwen an pou vin pran l pou fè l rive. Pandan m konnen mwen menm pou kont mwen m ka sote 10 mach eskalye, ou pran m ou fè m sote 2. Non menn, pou kont mwen m ka fè plis. E m wè l. Wè menn, m pa ka ba w manti non Fredly. Se bon bagay wi bro. Men Ayisyen pa renmen moun menn. Ayisyen pa renmen moun. Ayisyen ka toujou renmen kòmsi shit, chak lè l pral jwe pou li k ap rele w. Pi dous kote w ye la. M pral fè w fè yon 5000 goud, yon 10 000 goud wi. Tcheke m talè. Li pa ta janm renmen kòmsi pou moun k ap rele l la pou l pase ba ou. Non, li pa bezwen sa. E pa li pou l pase monchè. Pou l toujou montre w se li k ap fè w viv. Ou konprann? Se pa ou pou l pase, monchè. Se yon gwo reyalite, wi. Oh! Nèg la ta toujou vle se pa li. Pa li menm menm, monchè. Pou toujou di, ah! E konsa si yo t ap ba w 20 epi li ba w nenpòt grapday li menm, sa l vle a, sa l vle a, menn. W ap tou konsidere moun sa tankou yon dye li menm. Alèz, monchè, paske li k ap fè w viv, se li k ap rele w, k ap di w detanzantan. Misye toujou rele m pou m al fè yon ti kòb, wi. Manti, monchè. Sa k fè moun ki bezwen w lan, e pa li k pase. Sa k fè moun nan pa tou pase pa ou dirèk. Ou pa konprann, nèg yo, may nèg yo, may nèg yo just. Shit, man. Ou konprann? Nèg yo fè m sibi anpil, frè. M se nèg ki tèlman pase mizè, Fredly. Repetisyon kreyòl la konn a, repetisyòn kreyòl la konn a 5, 6 è. E lè sa nèg yo fè repetisyon. Depi midi, m chita nan kawòch la ap tann Ti Joe. Bon bagay m ap ba ou wi, man. Pandan repetisyon ap kòmanse a 5, 6 è. E lè 5, 6 è a, lè sa nèg yo vini. Ou konn fò nèg yo bay ti blag yo, fò yo enstale, fò tout bagay fèt. E lè sa nèg yo vini, mwen menm depi midi m la, pa gen moun ki konn sa, poukisa m la depi midi an non. Paske se mwen ki bezwen men, m konn sa m ap chèche bro. Jwe a kreyòl la, e yon bagay ki fasil, e pa sèl mwen ki animatè frè m. Ou konprann? E pa sèl mwen ki animatè, gen Ti Babas, gen Chiwawa, gen Black Mike, gen tout. Ou konprann? Men si nèg la wè talan m, li chwazi pou m jwe avè l antanke gwo djaz entènasyonal, fò w respekte sa menn. Se sa k fè m respekte tout moun, m respekte tout nèg nèg. Pa gon moun ki nan etchenn la m pa renmen, m pa respekte. M tande tout mizik, tout stil mizik, trap, konpa, rabòday, tout bagay nèt. Mizik pou pa fè. Depi w konn antre nan yon booth studio ou ka chante ou gen talan. Wè m, pou mwen, se konsa m viv. Paske depi m timoun m pa t janm viv a, m pa viv a ti frè, ti sè, bagay. M pa konn jwe kenn jwèt timoun, Fredly, m pa ka ba w manti. Kenn jwèt timoun. Ou pa konn jwe mab, jwe moute kap, woule sèk. Non, bagay sa, oh! Tande wi, ou gen menm non yo m pa t konnen non. Bon bagay m ap ba ou wi. Se pa pawòl non menn. M pa konn jwe menn. Kòmsi sèl sa m ka di se yon ti foutbòl. Kòm tout ti gason konn jwe foutbòl. Sèl sa m ka di se men kòmsi se pa yon bagay kòmsi yon bagay m ka fè konsa konsa non menn. Paske kòmsi yo la yo. Epi kijan n ap pati la? Ben frape non. Kote nèg yo? Apa tout nèg yo rantre nèg yo mawon. Non nèg yo panse. Ou konn moute bagay sa? Oh! Moute l non. Ah monchè, Fredly. Menm si m pa twò fò. Pa janm fè sa papa. Yon ti bagay ta la. Atansyon a telefòn ou wi menn. Hein? Non. Menm si m pa twò fò. Bon ale non. Fè vire la monchè. Vire a pa fasil non Fredly. Fredly genlè panse vire a yon bagay ki fasil. Wè, sa w fè m fè? Atansyon, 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 atansyon! Atansyon! Sa nèg yo manje la. Bon la gen dlo tou. Ah, ou manke bay vire, ou poko bay li, ou poko bay li. Pran, pran l anwo pou ka desann. Vire a pa fasil Fedly. Pou Fedly, Fedly panse vire a fasil. Ale, eseye pou wè. Vire a pa fasil ditou. E men w ki bizi wi menn. Ok, wè. M depoze tout bagay la. Non, kote w al nan zòn sa w al pase a, li pa t ap posib tou. Ann ale la. E la? Ok. Ou gen ekilib la wi menn. M gen l menm, but men vire a pa fasil. Se ekilib li ye wi. Vin eseye pou wè. Vin fè yon ti moute. Non, m pa konn moute l menm. Ebyen. Men m gentan imajine. Men se aprann m fèk ap aprann li. Pa bliye m sot di m pa gen kenn jwèt m konn fè. M fèk ap aprann li. M poko gon mwa depi m ap aprann monte l non. Kiyès ki moutre w monte l? Yon ti kouzen m ki la. Kote misye? Kote misye? O fè misye, fè misye. Jay! Fè Jay. Oh, ou wè madanm ou sou liy lan wi menn. Wè, madanm mwen toujou la nan tout sa m ap fè. Sa w di m la? Toujou la, toujou la. Jay! Jay! Meri, kot Jay? Rele Jay mwen. Fè Jay vin fè yon de twa, yon de twa. Non, ti sa menm mach eskalye li desann avè l tout bagay. Ti sa pa nan rans non. Atansyon wi, atansyon wi. M fèk ap aprann monte l frè m. Ti bagay sa bèl wi. Men sa m konn monte a li menm. Li manke yon kawotchou men l pran la. Grach, grach. Sa m fò. Menm ou menm w ap fò ladan. Se sa isi. Ou konprann? Men sa li menm a de ti grenn kawotchou sa a pandan fò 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 gen ekilib. Jay! Vin non menm. Ou konprann sa li menm fò gen ekilib, fò gen tout bagay. Men misye papa, men master a. Jay men Fredly a wi. Jay ou fò a menn. Oh! Fon ti, fon ti vire nan sa m wè la. Sa k nan men w la? Pou manje? Non. Kisa? Non. Hein? Ale non, banm, banm yon de twa. Oh oh. Oh oh, ou m di yon bagay, ou di oh oh, m di misye menm majistra li ye, misye. Gade kòman misye pran kòb la, kòman misye frennen a dèyè a. Misye fè sa l vle avè l, monchè. Misye fè sa l vle, brother. Yo. Kote Jay? Sa Jay fè la? Jay Ou serye? A monchè. Kisa w pral fè pou nèg yo la? Talè nèg yo ap fè ba yo monchè. Di nèg yo okipe avè m yon moman. E moutre pou ta moutre m step by step. Fon lòt 2 tou ankò, fon lòt 2 tou ankò la byen rapid. Ou wè jan misye shake. Misye rèd m di w baby monchè. Ou wè jan l frennen Jay. dèyè a li. Ah, misye ka desann ti bout sa avè l wi. Remonte l ankò wi. Avèk Vin sa pase wi. nan mitan pou li, al fè l. Vwala. Ale non. Retire tab la frèm. Non, ou pa bezwen retire tab monchè. Èske w wè Fredly? Èske w wè jan misye rèd? Ale, repran, repran, repran. Redesann ankò. Wè jan misye rèd? Misye rèd anpil li menm. Non, men pran l depi la, pran l depi la. La? La? Pran l depi la. Jan te pran l lan. Depi lòt bò, pran l depi lòt bò. Misye pase nan fant lan mesye. Oh oh, tande, misye rèd. Misye rèd amò baby. Jan misye rèd. Jan misye rèd. Misye rèd brother. Ale la. Kòman misye fofile ansanm avèk li. Wi men. Men kot n ap frape la? Kote w vle monchè. Ban m moutre w anndan, vin gade anndan, vin. La manke. Gen, gen, gen deyò a. Mwen pa renmen pwoblèm, deyò a mwen la pi bon. Se la konn ta gen. Wi, ti chou. Gen limyè bagay. Kòm misye alèz san bagay la, misye pa gen nèg ankò konn moute sa apre misye? Apre Jay? E ou menm bro? Bon, nou pral frape wi la. E m ap salye tout moun ki branche e Freddy Jean Baptiste lakay ou. Nou lakay pi dous avèk misye. Nou konnen misye se yon jèn e gason, misye se yon jèn animatè. E misye wap souvan wè misye nan afich yo, e nan afich pwogram, festival, bal, wap souvan wè misye. E se sur ke a un certain moment ou te konn wè misye anpil avèk Ti Joe, m sonje travay ke misye fè nan Sumfest 2019, dènye Sumfest ki fèt la, 2019, donk misye vrèman te fè yon bagay majistral ansanm avèk kreyòl la, e se youn nan djaz ki te mye pase nan tout djaz e ki te genyen nan Sumfest nan ane 2019 la. Kreyòl la te youn ladan yo tou, e m panse pi dous, misye te jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan koze animasyon. Paske pa bliye, Ti Joe se yon nèg ki gen sans, ki gen zòrèy, e l vin jwenn avèk Pi Dous ki li menm e t ap anime foul la, jan misye t ap lage flo misye yo, sa misye t ap di yo vrèman, e m te la, m te la. Donk se pa bagay moun k ap di m. E misye fè yon pakèt travay, misye gen yon pakèt pwogram ke misye al jwe, misye toujou sòti de lòdinè. Gen yon pakèt, gen Vag Lavi, gen Ti Babas, gen Black Mayko, gen Pi Dous, bon gen Chiwawa, kot misye? Misye toujou la, misye la. M ta misye kilè? Yè m ta misye. Misye Ayiti la? Wi, misye Ayiti lontan sa. E vre? M panse misye anwo misye ye wi. Non, misye vini isi lontan sa. Misye Ayiti lontan sa. Ok. Donk, yo plizyè, yo plizyè. M panse menm jan resamman nou te fè yon bèl emisyon ansanm avèk Vag Lavi. E m panse jodi a la, si Vag Lavi e ka konn yon siksè pa rapò a yon pakèt apèl ke misye kòmanse ap jwenn nan anpil vil de pwovens, gen anpil demand, m panse mwen menm se youn nan moun ki jwe yon wòl ase enpòtan nan nivo sa a. E se menm jan Leroy tou jwe yon wòl enpòtan nan nivo sa a. Menm jan nou fè l pou Kolonèl, menm jan nou fè l pou yon pakèt lòt atis. E nou pa pral vin pran glwa, nou pa bezwen glwa nan men lèzòm, nou pa bezwen lwanj, nou pa bezwen moun ap bat bravo pou nou, men moun ki konnen konnen, ok, andeyò de tout bagay ke w ka di, an depi de tout bagay ke w ka di, de Fritz Jean Baptiste, nou bay espas a jèn tou. Ok, gen de se de moun ke nou pran de nulle part, epi nou rive yon kote ansanm avèk yo. Donk gen de se de moun tou ke nou pran ki te deja nan yon nivo standard, epi nou menm nou epole yo. Paske bagay la se vice versa. Lè ou fè yon emisyon avèk yon moun, jan anpil moun konprann, gen de se de atis ki vin konprann ke lè ou fè yon emisyon avèk yon moun, emisyon an se pwofi a se pou ou li ye. Non. Oubyen atis la l vin fè platfòm ou bèl. Non. Wi atis la vin fè platfòm ou bèl, men ou menm tou w ap fè atis la bèl. Li bèl toujou. Menm lè atis la li genyen 1 milyon, 2 milyon, 4 milyon followers, menm lè ou menm ou gen 2 grenn moun, nan 2 grenn moun pa w la, sa ka rive l pa youn pa rantre an komen ansanm avèk moun ke w pataje plato avè l. Sètadi, lè 2 moun sou yon plato, se merge ou merge, se kole ou kole pa w la ansanm avèk pa envite a. Donk, li pa yon kesyon jodi a, m wè gen yon pakèt moun ki ta vle gen gwos tèt, tankou a, m p ap fè si a misye, m p ap fè sa a misye, paske si m fè sa a misye, misye pral hype, non. Men ou menm tou, son pataj li ye, se share nou share platfòm pa m ansanm avèk platfòm pa w epi ki vin ba w yon sèl. Gen moun pa w ki petèt pa t konnen m, oubyen ki te gen dwa pa t renmen m, se aprè entèvyou a k ap di a, m renmen fil ide misye. E tou kòm tou, gen de seri de atis ke m fè entèvyou avèk yo, piblik la pa t twò renmen yo. Epi piblik la vin di a, m renmen jan misye pale a nan show misye a, nan show Fredly a. Epi moun sa l vin renmen w. Donk, se vice versa. Mwen ba w, ou ban m. Se give back li ye. Konprann? Give to give. Mwen ba w, ou ban m. Donk, jodi a nou avèk Pidous. E m panse nou pral fè yon bèl ti koze avèk misye an un rien de tan. Epi pou nou konn kiyès misye ye, kisa misye fè, ki lòt bagay ke misye fè nan lavi pwofesyonèl li, e j'en passe. N ap tounen talè.